Bonswa, frè m, sè m yo. Nou salye ou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Jodi a, nou vini pou nou kontinye ansanm avèk ou sou etid pase yo, kote ke nou te rive sou yon pwen lòtrejou, e nou te di ou jodi a, nou t ap kontinye avèk pwen sa a, prensipalman ki se jou repo. Nou ap kontinye avèk ou pou nou esplike ou de jou repo, kisa jou repo a ye, paske nou toujou ap swiv lè pwotestan e lè advantis ki toujou genyen, nou kapab di ou, diskisyon sa a nan mitan yo sou kesyon jou repo. Advantis yo toujou di ke jou samdi an, se li ki setyèm jou an, se li moun sipoze adore, depi w adore nan yon lòt jou, ou peche. E lè pwotestan toujou tou kanpe tou di avèk lè advantis, non, tout jou yo se menm. Si nou adore jou dimanch, nou byen adore, nou adore jou samdi, nou byen adore. E gen lè dè pwotestan tou ki fè advantis yo konnen tou, jou dimanch lan, se li ki jou Senyè an, e yo di w dapre Apokalips premye vèsè 10, e la toujou genyen detire sa. E la ou pral wè ankò ke nou genyen pwotestan yo ki toujou di advantis yo, si yo kwè nan jou, ebyen yo p ap gen lavi. Jodi a nou vle vini avèk ou sou pwen sa yo pou w kapab dekouvri èske se vre, kiyès ki gen rezon? Èske se advantis yo? Èske se pwotestan yo? N ap vini ansanm avèk ou. Pa bliye ke nan etid pase yo, nou te dekouvri ansanm avèk ou, kote ke nou te demoutre w ke kote lè advantis, ki kote relijyon yo prensipalman li soti, kote yo soti avèk koutim sa. E konsa tou nou te fè w konnen tou, yo menm lè advantis, y ap swiv Kris la. Lè n ap pale de jou repo, kiyès nan nou k ap dakò travay san nou pa poze? Kiyès nan nou k ap dakò ap travay san nou pa gen yon jou pou nou adore Bondye? Pèsòn. Ebyen, jounen jodi a, n ap vin moutre ou ki kote advantis yo, yo soti avèk koutim sa a, èske yo gen rezon, èske yo pa gen rezon, e ki kote nou menm, lè pwotestan, nou soti avèk koutim sa a. Ann ale. Prensipalman, pa bliye, nou t ap pale w de jou repo. Jou repo se biblik, andedan Labib. Nou genyen lè pèp Izrayèl, e pandan ke yo menm yo t ap travay, pèp Izrayèl la, se te yon pèp ki te konn travay san poze, ki pa t genyen repo, ki pa t gen tan pou yo te kapab adore Bondye. E Bondye li menm, li te pral kreye yon fason, yon mwayen, e pou l te pase pèp la lòd, pou l te pase Moyiz lòd, pou l te di Moyiz, prensipalman, pèp li a, li bezwen yon jou pou l poze nan semèn nan, menm jan li menm li te travay 6 jou, e sou setyèm jou a li te repoze, ebyen se konsa tou, pèp li a bezwen travay 6 jou, e setyèm jou a pou yo pran l mete apa pou li, pou yo kapab sèvi Bondye, pou yo kapab sèvi l prensipalman. Men, jounen jodi a, ou pral jwenn ke advantis fè konprann ke samdi an prensipalman se li ke Dye konnen kòm setyèm jou. E ou pral jwenn pwotestan yo ki di dimanch lan, se li ke se jou Jezi Kri te leve vivan nan lanmò, ebyen se li menm prensipalman ki se jou pou moun adore Bondye. Ebyen prensipalman n ap di w ke ni pwotestan, ni advantis, jodi a n ap pote konsèy sa a pou ou. Lè n ap pale w de jou, si w ta di advantis lan, montre m, kòm ou di samdi se setyèm jou, ki kote li ekri nan Labib? Li pa fouti ka moutre w li. Oke? Li pa fouti ka moutre w ki kote samdi ekri nan Labib. Se ke jou, se pa Bondye ki bay jou yo non. Ni lè w tande y ap di w lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, eksetera. Se pa Bondye ki bay jou non. Jou yo prensipalman se lòm ki ba yo non. Jou yo pral gen non, atravè syantifik lan, atravè lè sèt planèt, yo pral bay jou yo non, yo pral di jou sa a l rele lendi, jou sa a l rele madi, jou sa a l rele mèkredi, eksetera. Men prensipalman, Bondye li menm, nan tan lontan, yo te konn pale de premye jou. Yo di w premye jou, dezyèm jou, twazyèm jou, katriyèm jou, ata rive setyèm jou. Men jounen jodi a, se lòm ki ba yo jou. Se ke jou Bondye te poze a dirèkteman, pa gen moun ki konnen l. Èske se lendi? Èske se madi? Èske se mèkredi? Oubyen eksetera. Pèsonn pa konnen. Nan liv kreyòl nou an, nou pral jwenn de jou, nou pral jwenn non de jou nan liv kreyòl nou an. Prensipalman, ou pral jwenn ke, ou pral jwenn, w ap jwenn vandredi, w ap jwenn dimanch, make nan liv kreyòl lan. W ap jwenn tou, si m pa twonpe, mardi. Se ke sa k pase? Pa bliye, liv kreyòl nou an, se yon liv ki pa tradui nan, ki pa tradui lontan. Lè liv kreyòl la ekri, ebyen, jou yo deja gen non. Se sa k fè nou pral wè, menm de ane tou n ap jwenn ki mansyone andedan Bib kreyòl la. Men nan franse a, ou pral jwenn li di w, ou pral jwenn li di w, premye jou, konprann, premye jou de la semèn, w ap tande l ap site, e kote w pral jwenn nan Apokalips premye, vèsè 10, kote ke pwotestan yo toujou kenbe, yo di ke se jou sa a ki jou Senyè a. Ebyen, kote ki di dimanch se jou Senyè a nan Apokalips premye vèsè 10, men prensipalman, malgre w wè l la nan Apokalips premye vèsè 10 lan, se paske prensipalman, jou yo te gentan gen non lè Bib kreyòl la li menm, li vin tradui, e se sa k fè w wè dimanch mansyone ladan l, men nan liv franse a w pral jwenn li make le jour du Seigneur. Ok? Ebyen, se sa k fè w pral wè jou, dimanch mansyone an. Paske Bib kreyòl nou an pa yon Bib ki tradui twò lontan. Se lòm menm ki bay jou yo non, e prensipalman, lè pou yo fèmen jou sa yo, pou yo fèmen kalandriye sa a, se yon bagay ki te pran anpil difikilte, lè syantifik yo yo menm yo pral rive pou yo te fòme kalandriye sa a ke ou wè nou gen jodi a. Se ke, poukisa yo menm, nou menm jounen jodi a, ou wè nou adore Bondye jouk fè nou plèzi, nou pral demoutre w. E se konsa, yo menm, syantifik yo, pral rele samdi setyèm jou. Yo pral di w ke lendi, se, dimanch se premye jou de la semèn. Men konsa tou, w ap wè ke gen peyi toujou ki nou kapab di nan zòn Azi an, si nou pa twonpe, yo trè diferan, yo menm yo fin kanpe travay jedi, vandredi se jou sa yo menm yo adore Bondye. Se ke se trè diferan avèk Ewop e Amerik. Nou pa konnen pou lòt kontinan yo. Ebyen, samdi, Leta, nou kapab di syantifik la, kalifye l kòm setyèm jou. Men se pa Bondye. Oke, se pa Bondye. Men koulye a, e advantis yo ki kwè ladan l e ki di se samdi an prensipalman pou moun adore Bondye, si w pa adore jou setyèm jou a, ki vini daprè kalandriye a, si w pa adore ladan li, ebyen ou peche, ebyen nou pral wè èske yo gen rezon. Ebyen, prensipalman ke n ap di w ke yo menm, pa bliye ke yo swiv yon pati nan koutim dè Jwif. Ebyen, yo menm yo se menm ansanm avèk nou ki se moun lòt nasyon. Ok, yo menm yo pran pati sa a andedan koutim jwif lan, ebyen yo kenbe l. Èske yo peche? Mwen menm m ap di non yo pa peche. Ok, non yo pa peche. Yo pran, yo vle pran sa yo vle andedan koutim jwif la pou yo adopte l. Sa se afè yo. Men koulye a, sa pral revyen ansanm avèk yo e n ap vin ba ou vèsè ke kote ke n ap demoutre w ke yo pa peche. Konprann? Men kounye a, se yo menm koulye a, yo pral konnen lè yo di lè pwotestan, si nou pa adore le samdi, ki se menm jan leta li pwograme kalandriye a, li make, li bay samdi kòm setyèm jou, paske nou menm nou sipoze obeyi lòd leta tou. Yo di w ke si w pa adore setyèm jou a, ou peche. Kounye a nou pral wè èske se vre. Ebyen ke n ap di w prensipalman, nou menm moun lòt nasyon, Pa bliye ke se apôtre Paul ki ansenye nou, nou menm moun lòt nasyon. E se sa k fè ou pral jwenn ke nou pral dekouvri, nou pral di ke nou kapab adore nan jou k fè nou plèzi. Ebyen, pa bliye nan liv apotre Pòl yo, nan 13 liv apotre Pòl yo, apotre Pòl ekri totalman kont lèjwif. Ou pral jwenn lòt apot yo, Lòt 12 apot yo, ki genyen senk ladan yo ki ekri 10 liv, ou p ap jwenn yon kote nan liv pa yo a, kote yo ekri kont lèjwif, paske pa bliye ke nou te fè yo konprann ke jwif yo, apot yo se jwif yo te ye. Men apotre Pòl li menm li soti nan relijyon jwif la, pou l vin nan mitan moun lòt nasyon yo, pou l vin ansenye yo. Lè apotre Pòl rive nan mitan nou, nou menm moun lòt nasyon, li ansenye nou totalman yon lòt fason. Oke? Se la l pral di ke nou kapab adore jouk fè nou plèzi. Apre sa, nou menm prensipalman, nou te kapab di tou, ebyen, n ap adore yon sèl jou, nou p ap adore nan lòt jou nan semèn nan, oubyen si nou te kwè se dimanch ki se setyèm jou, nou te kwè se samdi ki te setyèm jou, oubyen kèlkeswa jou nan semèn nan, ebyen, nou t ap chwazi, nou t ap di sèl jou sa a, nou la pou nou adore Bondye. Men kounye a, apotre Pòl ki ansenye nou, paske jou repo a, lè y ap pale w le saba, se yon jou ki baze sou lalwa. Pliske nou menm nou pa konn lalwa, apotre Pòl li menm li pral ansenye nou, li ansenye nou totalman diferan. E se sa k fè nou diferan avèk lèjwif. Men pa bliye ke nou fè yon sèl nan Kris la, n ap sèvi yon sèl Dye an. Nou pral ba ou vèsè sa, oke? An nou ale nan Women chapitre 14. N ap kòmanse nan vèsè premye a pou ou, pou nou di w ke kote ke Advantis yo, nou pa genyen pou nou jije yo, anyen. Yo menm nou pa gen pwoblèm yo mèt jije nou. Men nou menm lè pwotestan, nou pa genyen pou nou jije yo. Women chapitre 14, vèsè premye, ki sa l di? Apotre Pòl la a k ap ansenye. Pa bliye liv sa yo se de liv apotre Pòl. Oke, se liv apotre Pòl ekri pou l anseye moun lòt nasyon yo. W ap jwenn andedan liv apotre Pòl yo, li pale totalman kont lèjwif. Kritike lèjwif, pale totalman. Paske pa bliye ke apre Jezikri li menm li vini, nou pral jwenn levanjil la atravè lagras. Apotre Pòl kounye a, li pral konnen si nou menm koulye a la nou pral jwenn levanjil la atravè lagras, ebyen gen anpil bagay nou pa ka adopte yo. Egzanp w ap pran, Si l ta di ke pou nou swiv lalwa Moyiz lan. Si w al swiv lalwa Moyiz lan, pa bliye nou te di w ke daprè lalwa Moyiz lan, Jwif pa gen dwa mele avèk lòt nasyon. Ebyen, prensipalman, si nou ta di nou menm, moun lòt nasyon yo, nou pral obeyi avèk lalwa Moyiz lan, adopte avèk lalwa Moyiz lan, ebyen, se kòmsi ke nou pa gen plas nou nan levanjil la. Paske nou menm moun lòt nasyon, nou pa dwe mele avèk lèjwif. Men, koulye a, atravè levanjil gras la, nou menm avèk Jwif yo, nou fè yon sèl. E se sa k fè w pral wè apotre Pòl pral di w ke Jezikri kraze bayè ki te genyen antre lèjwif e moun lòt nasyon yo. Nou prale. Li di, se pou n resevwa byen moun ki fèb nan konfyans yo, san nou pa bezwen diskite opinyon yo genyen. Oke? Nou sipoze resevwa tout moun ki fèb nan konfyans yo san nou pa jije opinyon yo genyen. Nou pa dwe diskite anyen sou opinyon moun nan genyen. Oke? Li di, men yon egzanp. Apot la bay yon egzanp. Li di, gen moun ki kwè li kapab manje tout bagay. Gen lòt ki fèb nan konfyans yo, epi ki manje legim ase. Moun ki manje tout manje pa fèt pou meprize moun ki pa manje tout manje. Konsa tou, moun ki pa manje tout manje pa fèt pou jije moun ki manje tout manje, paske Bondye asepte ni yonn, ni lòt la, ni lòt jan yo ye a. Ki moun ou ye konsa pou w ap jije domestik lòt moun? Kit domestik la kenbe fèm nan sèvis la, kit li tonbe, sa se zafè ki gade mèt li ase. Men pa pè, li gen pou l kenbe fèm, paske Senyè a gen pouvwa pou l soutni li. Li di, m ap pran yon lòt egzanp ankò. Gen moun ki kwè gen jou ki pi konsekan pase lòt. Gen lòt ki di tout jou se menm. Se pou chak moun gen konviksyon pa yo. Moun ki kwè yon jou pi konsekan pase lòt, pase pase lòt, li fè sa pa respè pou mèt la menm, pou mèt la. Menm jan ak moun ki manje tout manje a, li fè sa pa respè pou mèt la, paske li di Bondye mèsi pou l manje, pou manje a. Moun ki pa manje tout manje, li fè sa tou pa respè pou mèt la. Ebyen, sa sa vle di pa la, ke kit nou ta wè, e se sa k fè nou te di w ke nou pa dwe jije lèzadvantis, lè yo di w ke jou samdi an se li ki pi bon pou yo, se li ki meyè jou pou yo, men nou menm ki di tout jou yo se menm, alò yo menm yo pa dwe jije nou, paske nou menm nou pral jwenn koutim sa a, se paske apotre Pòl li menm, se li menm ki ansenye nou. Li menm ki pral di nou nou ka adore jouk fè nou plèzi. Pa bliye ke apotre Pòl li te ansenye lè jwif tou. Oke, lè apotre Pòl rive nan mitan jwif yo, lè jwif mele avèk lòt nasyon, li toujou ap ba yo menm konsèy sa. Pa pran jou enpòtan pase lòt, nou kapab manje sa k fè nou plèzi, li toujou ap ansenye nou nan sans sa. Men advantis yo prensipalman, yo menm, yo toujou kenbe koutim jwif la. Se sèl kèk koutim yo kenbe nan koutim jwif lan, kote ke yo toujou ap fè diskisyon sa yo, fè konprann ke jou samdi an se li ki plis enpòtan. Nou pral wè ankò nan Kolosyen chapitre 2 vèsè 16 a 17, nou pral wè ke kote apot la ankò li pral pale avèk pèp Kolòs la. Kisa l di? Li di se sa k fè, pa kite pèsonn kritike nou pou sa n ap manje, pou sa n ap bwè, pou jou nou mete apa pou n fè fèt, pou fèt lalin nouvèl, osinon pou jou repo. Sèke, apot la di nou, nou menm lè l ap ansenye moun lòt nasyon yo, li di yo kapab pran kenpòt jou pou yo mete apa pou sèvi Bondye. Yo kapab pran kenpòt jou pou fè jou repo yo. Oke? Sèke nou kapab chwazi kenpòt jou pou nou fè jou repo nou. Ni advantis yo tou. Se menm bagay la paske yo se moun lòt nasyon tou. Advantis yo pa jwif, yo se moun lòt nasyon tou. Sèke yo menm yo pran yon pati nan koutim jwif la, sa revyen ansanm avèk yo. Men yo menm y ap swiv Kris lan menm jan ansanm avèk nou. Y ap swiv Kris lan menm jan ansanm avèk nou. Sèlman yo pran yon pati nan koutim dè Jwif. Sa a pa mele nou. Men nou menm moun lòt nasyon, se pou nou swiv koutim ke apot la li menm li ansenye nou. E se sa k fè ou pral wè, andedan liv apotre Pòl yo, yo ekri totalman diferan. Totalman diferan. Tout kote ou wè apotre Pòl ap kritike, ebyen se lè Jwif. Konprann, se lè Jwif. Paske apre Kris lan, li di tout moun se menm, li di lalwa pa kapab sove w, se andedan l. Men nan liv lòt apot yo, w ap wè yo toujou di w ke pa gen anyen ki soti nan lalwa Moyiz la. Nan liv yo a, w ap wè yo toujou di, pandan ke lè n ap pale w de liv yo, ou prale nan liv lansènyeman yo a, w ap pran 1 Pyè, 2 Pyè, w ap pran 1 Jan, 2 Jan, 3 Jan, w ap pran liv Jak lan, ebyen prensipalman w ap wè yo toujou di w nan liv sa yo, w ap toujou wè, w ap wè yo toujou di w ke lalwa a pa gen anyen ki soti ladan l. Yo menm, paske yo menm yo t ap ansenye lè Jwif, paske yo menm yo te, se te Jwif yo te ye, yo te kontinye nan koutim dè Jwif, e se sa k fè yo te toujou kenbe koutim yo, yo te toujou kenbe koutim yo malgre yo t ap swiv Kris la. Men nou menm moun lòt nasyon ki pa konn lalwa, Ebyen, apot la, li ansenye nou totalman diferan. Men se menm jan lè w ap fè yon kalkil matematik, ou pase isi, ou pase chemen sa a, lòt la pase yon lòt chemen, men nan final, nou jwenn menm rezilta. Ebyen, se menm lan. Jwif yo, apot yo ki t ap ansenye lè Jwif, yo t ap ansenye yo de Kris la prensipalman. Senpatizan Kris la yo te ye. Men yon sèl bagay, koutim lan, koutim zansèt yo, Lalwa Moyiz lan, yo pa t janm kite l atè. Ebyen, se sa k fè, apot la li menm, apotre Pòl, li soti nan mitan Jwif yo, pou l te vini nan mitan moun lòt nasyon yo, pou l te di aba lalwa. Paske pa bliye ke apotre Pòl, pou l antre nan mitan moun lòt nasyon yo, ebyen, prensipalman, fòk li pa ka parèt avèk lalwa devan yo, paske daprè lalwa a, moun lòt nasyon yo pa andedan levanjil la, ebyen se sak fè wè apot la li ansenye nou totalman diferan, ebyen nan final ke nap diw tou de bò yo, yo gen rezon. Ebyen tou de bò yo, menm ke nou wè advantis ap adore le setyèm jou li kitel adore le setyèm jou li, li diw ki se samdi ki setyèm jou li, men nou menm kounye a kap adore le dimanch, prensipalman, ebyen, kite nou adore le dimanch nou, sèke nou tout n ap adore Bondye, pa gen jou enpòtan pase lòt. Ok, pa gen jou ki enpòtan pase lòt, ebyen, tout jou yo se menm daprè jan Jezikri li menm li t ap ansenye, ebyen, konsa tou daprè jan apot yo yo menm prensipalman, yo menm yo ansenye nou. Ebyen, prensipalman, mes frères et sœurs, se te yon plèzi pou nou, pou nou te vini avèk, prensipalman, vèsè sa yo pou ou jounen jodi an. Ebyen, se sa k fè n ap di w ke diskisyon sa yo, yo pa vo anyen, paske nou tout n ap swiv Kris lan, ebyen, prensipalman, nou tout nou sipoze yonn sipòte lòt. Pa kritike sa pliske l di l p ap manje tèl manje, pa kritike sa pliske l di l ap manje tout manje, paske nou tout, nou fè yon sèl nan Kris la. Ke Bondye beni w, tann nou pou yon pwochen videyo.